konvèsasyon an plis long non. E dèyè mikwo a m te vini frè m, m ale papa. M pa konn kilè n ap, antouka, m felisite w epi m remèsye w pou sa w fè pou patnè m. Respekte tande n ap wè. Machè eskize m wi paske m kanpe w. Sa fè lontan zye m brake sou depi nan lòt baryè an m wè w. M fè efò pou m te rankontre avè w men malgre sa. A mesye m pa gen tan pou tout bagay sa yo. Travay m sot ap chèche m pa ka jwenn travay. Akòde m yon ti chans. Eskize, eskize. Eskize mesye, akòde m yon ti chans. Akòde m yon ti chans. Akòde m yon ti chans silvouplè. Ok malgre w prese, bon sa k fè w prese konsa? Se travay m sot chèche, m pa jwenn travay men m E vre, e vre. Anben ok, kòm m wè w prese ou pa ka ban m nimewo w silvouplè? M pa gen telefòn. Ah gen telefòn. Ah w ap jwe monchè, ou pa vle ban m nimewo w. Tanpri fè sa pou mwen. Ban m nimewo w. M pa gen telefòn non, e telefòn yon kouzin mwen m ta ba ou, si m ba ou l m pa vle l fache. Bon m pa kwè, m pa rete kwè l ap fache, men sa w ap fè. M ap ba w telefòn mwen an, mete nimewo a m ap rele w tande. Silvouplè akòde m ti chans. Mèsi anpil. Pa rele nenpòt lè non, kouzin mwen an pa janti. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Fi sa, m ap kase met nan bòl. Fi sa, menm mwen dan. M ba nèg yo yon kòl wi, m ka konn kote yo ye la, paske depi talè a misye te la rive sou mwen m poko wè l. M ba l yon kòl. Yeah man, e pa poko rive sou mwen toujou, kote w ye la papa, di m non. Nou nan wout wi frè m, m prèske rive sou ou, pa fatige w. Depi talè la m chita la man, m ap tann ou man. Ebyen pa gen pwoblèm. Nou pa fè sezon ansanm? Pa gen pwoblèm monchè. Yeah. Pa fatige w, nou nan rantre a la, m prèske rive. Ok, m ap tann ou baz. Yeah. M ap tann nèg yo la paske ba yo ap ye menn. Fò m tann nèg yo anvan. Nancy! Nancy! Genlè kouche w kouche toujou pitit? Lè sa ou konnen sak pase. Ou wè misye la hein. Wi pitit. Hey, kòmsi la. Ban m fè pou ou. Non m pa prete, m pa prete. Ou pa prete? Non, jis sa m te pwomèt ou an, m jis pase ba ou l sèlman. Telefòn nan. Yeah. Mèsi. Yo man, sa gen la papa? Brother, sa k ap fèt? Mesye chita, mesye chita, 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 mesye chita, chita. Oh! Ou konnen, ou pa ka fonksyone san li cheri, sa fè m pa t ap menm pase la non. M fè tout mwayen posib m pote l pou ou ok cheri. Ok mèsi. M pa pase. Telefòn nan mwen vre ya. Mezanmi m ouye pa bliye depi lontan nou zanmi. Ou pa panse, ou panse m t ap ba w manti? Ya mèsi. Yo mesye, gen menm frè. Yo, bèl atis, sa k ap fèt papa, kòman bagay yo ye mesye? Konnen papa, fanatik real ou ye, ekip sa pa sou moun ankò baz, Ah, sa tande frè. Real pa sou moun. Pa di pawòl sa tande frè. Mesye, misye gen madichon. Pandan di sa mwen menm, nou konnen match la, se afè pa m li ye. M fè ti kòb pa m nan paj pa m, m pa gen anyen pou m wè nan bagay. Bon m fè on bizou pou ou. Ou di w pa m rantre. Non, m p ap rete cheri. M ap pase wè w kanmenm, tande? Dakò, mèsi. Dakò cheri, m ap fèmen wout mwen. M ap rele w, tande? Dakò cheri. Dakò. Ok madanm. Kè tout fanm m jere tout bagay epi that's it man. Ayisyen nan bagay pa m ye pou ka jere tout bagay sa m ka fè mesye. Tout bagay mwen fè. Misye te fè m al pèdi yon voum kòb nan paraj pa mwen papa. Fò degaje w menn, aka chak jou menn, bagay paraj pa m, paraj pa m menn, sa p bon pou ou papa. Fò w konn kòman pou jere sa menn. An pasan papa. Mesye, mesye talè, talè, an palan de sa, m gen yon apèl m pral fè la, ki vrèman enpòtan. Ou konnen ti dam m t ap di w avan yè a? M kreye tout mwayen, li rele Nancy, m kreye tout mwayen m rankontre avè l, li ban m nimewo l wi frè. Ah men e pa nimewo l fiks, li ban m nimewo yon kouzin li men m pral rele kouzin nan, kouzin nan jis pou m ka pale avè l. Ou jere tout bagay monchè bon e flanman wi. Ay mèsi Jezi gade Gloria pot telefòn nan mwen vre. Kounya m pral pale nèt. Mezanmi oh jan bagay yo rele m sou telefòn fi sa se pou Sofoni fè moun yo malonèt. Jezi mèsi wi ou banm telefòn nan gade Gloria banm ti telefòn nan malgre li gon ti kraze men m pase la. Mezanmi avè mesye a rele m la fi an fè m wont. Oh! Men kontan m pa chèche nimewo yo m mete sou li. Kote nimewo telefòn nan m te met nan sa? M chache nimewo an m met nan sa. Alo? Wendor. Silvouplè ou ka fè m pale a Nancy? Ok mèsi. Yo, se pa kesyon de pèdi pou m kòb la non men. Se lè m fè yon 25, yon 30 mil la men m jere fanmi m nan e li ki enpòtan pou mwen men. Mwen konn pèdi tou baz. E pa sa monchè. Li bon monchè. Pase depi m jere fanmi m, m peye kay men, madanm mwen vre, madanm mwen fresh men, jan m ye a bagay sa yo men. M pa kyè men. Ou wè, m pa ba w manti, ou wè sou entènèt la gen plis fason ou ka fè kòb ankò, ke w pa gen pèdi w ap pèdi konsa menm. Ah monchè, e li m renmen baz. Mesye silans, mesye silans. Sak pase baz? Nan 10 minit la, bouboul la pral parèt. E mwen wi, kòman w ye la? Kòman w ye? Oh, a ti m pa byen pase. Bon bagay wi lap di nou sa. Bèl fanm woz. Nou konn won pòm mesye. Yo, an palan, pandan wap pale bèl fanm woz bouboul, m konn ki nèg ou ye. Chak fwa ou genyen se kraze, kalòt, kout pye, kout pwen. Men pa di m jan ke wap pale de li a la epi pou aprè yon ti tan fin pase pou m wè se kalòt, kout pye, kout pwen pral genyen epi talè nou divize. Ki eta w ye la? Woy, sa m genyen? Alon sachè nan men madanm nan. Kou pa l mache? Achte m sot achte. Wi. M sot achte yon ti bagay pou m fè manje. Sak sou ou la, Lynn? Sak sou ou la? Gade tèt li. Ou pa janm chanje, ou menm Ludmilla. Depi lekòl mwen konsa, ou toujou konsa. Cheri, ou konn kiyès mwen ye byen. Ou konnen mwen menm se yon moun ki tèk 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 mwen m tou anlè. Mesye m pa prè pou m fè fi sa mal non mesye. Pa blag non. Se zye nou ki ta pou ban nou bèl fi sa mesye. Monchè, nou konnen kolòn nou ye, n ap toujou yon kote kanmenm, men m konn ki nèg ou ye, talè ou pral tande la, zen pete, talè ou pral tande bagay, sa k fè m di w sa mwen menm. Talè nou pa konn tande lè yon moun pote yon konvèsyon mesye. Ou konprann? Ou toujou anlè vre ou menm fi sa, ou pa janm chanje non. Wi se anlè m rete sèlman, anlè m rete. Sa w fè kounye a ou gen pitit? Bagay ou konn fè nan 10, 15, 20 tan, ou ka leve yon bon jou ou di ou retire w nan bagay sa. Oubyen mesye m retire m nan afè maltrete fi a, bagay sa fini. Bagay sa yo chak jou di l avèk mwen la deja. Non, m pa gen pitit non. M gen mari m ap bwase lari an. Chaje sè yo pa fè. Eh, bon, kisa? Ou pa gen mennaj, ou pa gen mari, pitit ou pa gen mennaj? M pa gen mari. Ou nan eta sa? An! E pa li menm ki la a? Li kite m chita lakay, li vin nan baz, ok. Oh, m pa ka wè jan w ye non. Ki jan m ye? Twò sal menm, twò sal oh. M pa sal, m pa sal. Sa ka rive m pa menm jan avè w, m pa abiye menm jan avè w, men m pa sal. Se jenn fanm ou ye, ok? Se jenn fanm ou ye. De tout fason, nou tout pa gen menm mwayen, Ludmilla. Ou pa ka wè bagay yo konsa. Pa nèg ki nan lari a? Non, mwen menm ban m di w, nou chak nou gen objektif. Sa ka rive ou menm ou ka jwenn nèg ki ka fè tout bagay pou ou, men mwen menm m pa depann de gason. Ey, tankou ou menm Kendy, se yon pran ou pran pou baz sa la? Ou kite m lakay la fè ti granmoun ou vin chita nan baz la, leve. Leve! Men tenten. Yo. Menm Wendò. M ap chèche travay, m konnen m gen pou m chèche travay, m gen pou m Cheri se jenn, se jenn fanm fòk ou meyè rele sou kò bebe. Jenn fanm sipoze bèl lari a, lè pase pou moun wè. De tout fason, de tout fason Ludmilla, m panse e di w t ap di m ou kontan wè m, ou anvi wè m, sa fè lontan nou pa wè, epi se konsa w ap blame m. Bebe, m kontan wè w men cheri m pa ka wè jan w ye a ou twò sal oh oh men on rad grann sou ou m pa konn kisa m pa konn si se se nan men w prale m pa konprann ou. Yo m sezi wi menn. Ou pa ka sezi pase m. Konsa bon fanm parèt mezanmi briskman pou kenbe kòlèt mari w nan mitan moun kote yap pale. Non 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 Mwen menm Wendò ou fit afè m bagay sa. Ou mouri sou plas. Wè non cheri kisa hein ou kitem lakay la map fè ti granmoun pa vre ou vin nan baz hein. Sa son fè reyèl ou fout touye w la bay fanm ou. Yo, yo, m tèlman sezi menm met bouch dlo m pa ka di. Zanmi, sa se twò mal elve sa. Mwen m pa ka pa bat on nis. Ou tankou zorat mawon. Oh, sa pou gen zorat mawon. M oblije abiye menm jan avè w? Ou sipoze bèl, sipoze fre. A cheri, lè m rive lakay la cheri, fò m fè w pale ansanm avè w cheri. Wi, n ap pale menm. Wi, men ou pa ka kite m lakay la pou fè ti granmoun ou epi ou menm ou vin nan baz, li pa bon. Hein? Èske w wè l bon? De tout fason ma chérie m te kontan wè w. Byen ke ou menm ou pat kontan wè m, se blame w ap blame m. Ou pa janm chanje non pitit. Hey! Kòmsi tout moun ta mennen menm vi, menm jan ansanm avè nou. Chè, on lè bagay yo gen pou l chanje pou mwen. Men cheri, gade sa k rive kounye a cheri. Lè m lakay w ap maltrete m, w ap fè m pase m, w ap fè tout bagay. Men m devan zanmi m yo tou vin kenbe m nan kòlèt cheri, men m swete w ka ban m yon ti respè devan zanmi m yo cheri. Ok, kisa w t al fè nan baz la? Ou kite m lakay la tankou ti granmoun m ap fè ti bòn ou epi w al nan baz? Apre sa cheri, nou t ap pale de zanmi yo, se sou kesyon de match lan nou t ap pale cheri, nou t ap fè yon ti dyaloge, ou pa tou pran m nan kòlèt cheri, m santi m devan tout zanmi yo, sa m pral di w lè mwen avè w ankò cheri? Men se ou menm ki koz, ou pa dwe kite m nan kay la pou w soti, ou bay zanmi w yo plis enpòtans ke mwen menm, ou pa wè sa? Men cheri, se pa kesyon de plis enpòtans cheri, lè m lakay la cheri, tanzantan, ou fè m fè travay, tanzantan ou fè m pase mòp, tanzantan limyè la mèt tou nòmal, ou di netwaye l, mete dlo, fè tout bagay sa yo cheri, men Fòk ou konn mwen tou cheri, ou fèm soufri twòp tou cheri. Mezanmi pitit eeh sak pase men. Mwen tèlman ap ri. Imajine w, mwen m se yon limena, m pa ka nan mwen menm k ap fè manje, pase mòp, lave veso tout tan. Ou te pran m pou m fè esklav ou? Non, depi lontan ou toujou ret plumen. Bon, depi lè m pa janm wè w. Ou konnen pitit, ou konnen w ap vire. M mande Stéphanie pou ou, yo di m li pa janm tande w. Stéphanie, bon, m pa prèske wè Stéphanie ditou, se plis Nancy m konn wè. Ey, nou pral fè pitit m kite pou ou. Sa nou pral ale Nancy pale la pitit. Men cheri, m pa janm di sa cheri, m pa janm di sa men. Se tout dwa w pou fè manje, pou netwaye anndan lakay la wi. Men cheri, ou maltrete m anpil cheri, ou maltrete m. Sitou ankò pa devan zanmi m, m santi m wont anpil cheri, m santi m wont. Lè m la cheri, w ap ban m kout sandal, w ap fè tout bagay sa yo men. Ebyen kounya w ap sispann al nan baz, w ap kite baz lan kounya. W ap sispann mache nan baz. Poukisa w pa t ret lakay la pou te fè manje pou mwen? M tèlman sezi, swa e pa manzè. Manzè pa bon moun menm. Bon, depi lè m te kwaze avè l sou baryè Italia a, ti bouch li blanch tankou ti pòv k ap mòde. Ou konn wè lè timoun yo ap kriye pou pè a kafe? Bon, avè l tèlman pa bon, e mwen ki te pote yon ti bwat telefòn fè l kado lakay li an. Sa w di nan madanm? Bon, pa menm vle sòti ansanm avè m cheri. Ou pa menm vle sòti ansanm avè m, se kite m la, fè manje, ranje kabann. Twòp bagay cheri, oh! An palan de sa, kote w prale lè w bèl konsa? Pitit gen yon nèg m pral, pitit gen yon nèg m pral, pitit m pral byen pase. Men cheri, m se tou sèl chalè la cheri, ah! Fè m wont cheri, fè m wont cheri. Sòti la! Wi. Ebyen, pa gen prizon, ou pa ka mennen m al byen pase paske w konnen kot plezi a ye la m ye. Pitit chaje nèg, ok, chaje nèg. An palan de sa, fò nou fè yon jan pou n lage youn nan men Nancy wi. Oh li t ap bon, paske eta m wè l ye an, si m ta lage yon dyaspora nan men l, oubyen yon nèg ki gen lajan. Egzakteman. Li t ap bon pou li paske w konnen e nou twa sa a. Ay ki bagay sou li, m pa ka wè l fi a non, m pa ka wè tèt, tèt ravèt. M pa ka wè l non pitit. Kounya si Nancy te nan mitan nou la, gade. Twa bèl nana. Voup vap. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Ah wi. Ah cheri, malgre w t al chèche m nan baz la cheri, men yon ti manje pa fè kite pou mwen cheri, di m non cheri. Mwen menm ki ta pral boule plim ponyèt mwen m te fè manje kite pou ou, ou mèt fin retire rad ou al benyen pou fè manje paske menm mwen menm grangou. Sa tout bagay sa yo cheri? Ah cheri, pa fè sa cheri.